m pa al chèche, m pa al chèche epòl yon lòt moun. So, m just mete m nan pozisyon pou m epole m sou moun nan. Ok, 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 ok. M konprann sa w di an trè byen, manman. So, ou pa ka santi nan peryòd ou sèl, epi pandan w sèl lan, epi w di, Salut Stanley, ça va? M te byen renmen kòman sa te ye dènyèman, j'ai envie de te voir. Ou gon lòt kesyon? An nou pase sou sa. Admettons yon lè ou ta gen pou twonpe. Si, an nou di admettons, antre nan game nan, antre nan jeu a, antre nan kesyon an. Epi ou ta wè se avè m ou ta twonpe, kòman ou ta konsidere sa? Si m ta gen pou m twonpe moun ki nan vi m nan epi se avè w? Epi ou wè se avè m ou twonpe l, kòman ou ta konsidere sa? Premyèman, souvan m toujou renmen gade kritè yo. Lè w ap gade Stanley, kidonk se yon moun ki konplè, kidonk omwen moun nan la di, se pa grav, so. Ça peut marcher, ça peut passer. Petèt. Dakò. So, ou follow mwen, but m pa follow ou. Kisa k te pouse w follow mwen? Sou TikTok, kòm m pa konnen depi aprè, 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 so, sa m sot di an, jan sa te fèt lan. Sou Facebook, m follow, Instagram, je crois aussi. TikTok, kilè m te follow sou TikTok? M pa vrèman raple m, sof ke lè m tonbe sou, m di, woy, gade l, depi tann dat m pa janm wè, m pa janm wè l monte sou paj mwen sou TikTok, so, si m abòne avè l sou Facebook, m fè l sou Instagram, poukwa pa TikTok? Ok, e ansyèn videyo yo manke w? Anpil. Ok, ok. Sitou sa k te fè m plezi e sa k fè m apresye Stanley, se paske m te pwopoze l yon touch, m te pwopoze l èd mwen epi li te aksepte san prejije, san l pa t gade m, li pa t di kiyès ou ye, sa ou pou ap vin m ap fè afè m, pou ap di m this, pou ap di m that, so li te jis aksepte. Ok chérie, so m pa konn si sa ap deranje w si m follow w back. Thank you. Ok. So, nou la, nenpòt lè lide w di w ou ka di m yon ti salut. Ok, pa grav. Pa grav. Men w gon bèl tèt dèyè tou, so, felisitasyon. Merci. Chérie, c'est mon péché mignon. M pa vle nou panse m ap chanje, m pa ka chanje, chérie. Je sais que tu aimes la polygamie. Nan zye gen, wè nan zye w konn sa m dekouvri, w gon sèks ki pasyone lè w ap fè l. Depi w damou bay ou a fon. M ale, bye bye. E ponpe w ponpe sou li. M ale.